non puissant de Jésus-Christ. Mesaj ke m genyen pou nou jodi an, chache Bondye a tout kè w, a tout nanm ou. Chache Jezi frè m sè m. Olye ke n ap kouri dèyè mirak, men mete Jezi nan lavi w. Depi yon sè m frè m ap kouri dèyè mirak, se ke l poko gen Jezi nan lavi w. Paske la Bible di chache premyèman le royaume de Dieu et tout lòt yo va vini kòm degi. Chache prezans Bondye, mete Jezi nan lavi w. Chache lanmou Kris la, aprann padone. Kite Jezi fè sa l vle avè w, kite Jezi kondwi w, kite Jezi mennen w nan bato l lan. E w p ap manke anyen frè m sè m. Se lafwa w, konfyans ou nan Bondye frè m sè m. Pa kouri dèyè mirak, men kouri dèyè Jezi. Sè m, frè m, dezi mwen se ankouraje w rete kay Bondye. Sa sa fè ou ganye tout sa k nan mond lan, ou pèdi nanm ou. Nan Lik 9, vèsè 25, frè m, sè m, mwen ankouraje w rete kay Bondye. Pa al legliz pou moun. E si n ap gade atravè legliz nan mond sa, gen de moun ki pa t ap chache Bondye. Men pa al legliz pou moun. Ou gen yon nanm a sove. Kwè nan Jezi ki te mouri pou l te ba w lavi etènèl la. Kwè nan Jezi frè m sè m. E w p ap regrèt dèske w te fè chwa sa. Lèse Jezi dirije w frè m sè m. Bay Jezi priyorite nan vi w. Pa kouri adwat, kouri agoch chache mirak. Pafwa nou plis kwè nan pastè ke nou kwè nan Jezi. E la Bible di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap ka rantre nan wayòm mwen an, men se moun ki fè volonte m k ap ka rantre nan wayòm mwen an. Nou pa bezwen pastè pou fè entèmedyè pou nou. Depi w kwè nan Jezi, depi w kwè nan pawòl Bondye, tout est possible à celui qui croit. Sèlman aji fwa w. Rete kay Bondye. Pa fè bak kay Bondye. Pa gade adwat, pa gade agoch, rete devan, paske Jezi se devan l ye. Mande Bondye pwisans, mande Bondye espri disèneman. San pwisans ou pa ka sèvi Bondye efikasman. San pwisans ou pa ka fè wout la. Ke Bondye beni w frè m sè m, bizou bizou.